Sitiye nan twazyèm sikonskripsyon komin Pòtoprens, pi presizeman rantre sid kapital la, Matisan. Kote sila ki dwe frekante zòn sa pèdi tout ti rès lespwa yo te mete sou otorite etatik yo. Nou menm ki nan twazyèm sikonskripsyon an, nou santi ke nou pa viv. Pou ki rezon nou pa viv? Nou pa an sekirite. Sa vle di si moun yo ka asepte nan moman twazyèm sikonskripsyon an gen 2 mwa l ap viv jan li ye a, sèke pa gen gouvènman, pa gen dirijan nan peyi. M te wè ke m te dwe mouri deja. Pou ki rezon? Mwen pa santi m ap viv. Men dèske m ap viv, m ap manje kredi, m ap dwe machann konbyen kòb manje kredi, mwen m te dwe mouri. Men m pa vle mouri vre pou m pa peye machann sa yo. Se senp li ye, m ta di Leta, se swa w la oubyen w pa la. Yo pa pran timoun nan militè. E te gen CNDDR ki te la, se te yon komisyon de dezameman. E m kapab di misyon l echwe. Sa k fè m ka di misyon l echwe, se paske tach ke l te gen pou l te ranpli an, l pa ranpli l. Li te gen moun pa. Se youn nan rezon ki fè ke pa gon solisyon ansanm avèk gè a. Mezanmi m pa kapab ankò. Mwen m santi m pa moun ankò. Bon lapolis pa janm pase depi 3 zè di maten m nan lari a. Pou kèk jèn pwofesyonèl ki dwe frekante zòn sila chak jou Bondye mete, jete rega yo sou yon fòmasyon komisyon ki dwe mete sou tab la tout moun ki responsab sitiyasyon sa. Mwen antanke sitwayen, se ta yon dyalòg antre 3 gwoup gang k ak goumen yo, epi pou yo ta jwenn yon solisyon avèk kriz la. Si leta rete inegzistan e mesye yo toujou ap kontinye goumen, sa pral devlope, sa pral fè plis moun mouri. Sa pral fè plis moun mouri. Se deja mete yon komisyon sou plas ki pou pèmèt aske moun k ap evolye anba yo, ki swadizan di yo se gwoup ame yo, e pale ansanm avèk yo, alò moun ki di yo lidè kominotè yo, e chita pale ansanm avèk yo, pou ke nou kapab jwenn yon solisyon avèk kriz k ap devlope nan antre sid kapital la. Resaman, gen de notab nan zòn nan ki mete tèt yo ansanm, mete tèt yo a la dispozisyon pou kapab, pou yo moute yon komisyon kote ke pou yo kapab jwenn yon chita pale ansanm avèk mesye sila yo k ap goumen an. Mwen panse ke inisyatè mouvman sa yo, se deja yon bòn demach. M panse ke mouvman sa a, pou n jwenn lapè nan rantre sid kapital la, Matisan Fontamara, kote moun yo kite lakay yo, deja nou menm etanke jounalis nou viv li e n konstate l, kote moun yo ap dòmi li pa nòmal. M panse ke Leta ayisyen tou gen mo pa l pou l di. Nan yon pwennprès li te bay nan jou pase yo, Premye Minis Ariel Henry fè konnen zafè sekirite ak lapè rete youn nan prensipal misyon gouvènman li an. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik.